Ah, men m wè mwen fè m di w men. Ap pase. Ou pa konn santi chalè menm? Jamè mwen wè ou menm ki tou a ti bonè sal la nan tèt ou. Ou pa konn lave l ou menm? A fò di w non, krèm nan twò fò sou ou, sa fè w nwa konsa wi. Eh men, lajan k genyen papa. Wi. Yo, an pa la patnè yo. Bèl ti manmi k ap pase la, l pa mal menm non papa. Yo, ou konnen yo k flannè zòn nan menm. Al cheri l mwen. M ap tann ou wi. Rele l mennen l la. Wi, sa m ka ede w? Ou ka ede m wi, nan kèlkeswa sans li ye a wi. M ap koute w wi. Kòman, anfòm? Gras a Dye. M ap byen mande ou menm, m wè w trè byen. M trè byen, gras a Dye. Bon, m pa konn si sa deranje w sa m ta pral di w la, paske sa vrèman etone m. Sa gen la? M kwè w te ka wè patnè m t ap pale avè a, pa vre? M te wè l. Bon, misye zanmi m, bon. Pou mwen menm, m pa konn nan katye a, paske m te ka di m fèk vini. M pa konn si w konn wè misye deja, men pou sa l di m, sa vrèman etone m. M pa konnen. Ou konn wè l la, bon. Genlè sa l di m yo ka verite, pa vre? Sa l di w la? Paske sa l di m nan, menm mwen m pa anvi di l non. Li te di m ou bouzin anpil wi. Kiyès ki di m sa? Mwen menm wi. Wi, ti patnè sa l di w pit anpil. Ou mache kouche ak tout nèg nan zòn nan nèt wi. Alicia sa m konnen an wi. Bon, m pa konnen. Bon, oh. Depi tann dat m sal kot fi an, gade se pa m tounen mesye. Eh, e pa m tande yo di w di m bouzen. Mwen menm ki di w bouzen an? Ou menm menm. Mwen menm wi. Ou menm menm. Kote m konnen w? Ou menm m ta poze kesyon. Tande ka m mare tout tenten sa w avè m. Ou fè m kaka konsa. Mwen kaka son di fè m konnen w boule m pral di w. Yo, sa w fè pou mwen? Sa. Bon bagay m fè a nou de wi. A nou de nou fè bagay la wi. Bagay la bon pou mwen l bon pou ou. Non. Sa pase? M poko gen kòb. M poko gen kòb. Ah. Gen menm, yo ta bon pil la. Ou fè m pran tan monchè ou. Bon, m pa fè m bay moun menn. M pa ta pran respè a non papa. Ou gon ledi k tap bon pil la menn. Wi menn. Ti ledi m kwa sa avan yè la menn. Ou bagay m fè avè li a nou de. Bagay la bon pou mwen. Li gen tap mande m kòb. E bon sou e. Oh, sa frè. Pa gen ti bagay nan men w konnen. Jere mari w. Kaka. Gen menm. Nan ki wap pral la? Ou blende wi. Pandan Non, ou sou moun anpil. Pa manyen m tande papa. Wè mayo sa baz. Pou 25 goud ameriken m ta achte li menn. Pa manyen m tande frè. M frajil jodi an. Ameriken ankò wi. Yo ann kite pale kaka sa baz. An palan de sa menn. Kay pi djònn nan m sot la menn. Bay misye non menn. Misye pa janm chita lakay nou. Se tankou nèg ki nan mawon wi. Epi ou konn sa pi fòkè a menn. M pran moto m nan, m pull up lakay misye a menn. Moto m nan pran yon pàn dèyè a menn. Ou kwè w konnen chenn moto a plat wi papa. Kèt menn. Ou pat pase lakay la menn. M ta ba w yon chant ou met ladann mwen wè. A gen m nan kay la rive non. Oh, se byen. Kounya n ap pale de ou la a menn. M sot tcheke w lakay ou a la menn non menn. Wè jan m nan la m trè prese la. M pa menm vin rete la frè. Sa w gen la menn? On nouvèl m vin ba nou menn. Bon ok. Ou gen moun mouri menn? Ah m vin fè n konnen men manman ap met pwazon lakay la pou chen. Manman ap met pwazon pou chen pou ap di m sa. Manman pa vwazinay mwen, m pa gen chen lakay mwen. Sa m fè pou sa? Ki demele m nan bagay konsa? A fèk gade manman w. Met pwazon pou chen. Manman vide pwazon monchè. Monchè, a fèk gade nou nan bagay konsa. Wi. Ah m vin ba n nouvèl la, n ap pale kaka, n ap ranse. M vin di nou manman ap met pwazon pou chen. Ret lakay nou. Sa nan final la menn. Yo m ta prale menn, banm di w sak rive menn. Ou konnen m fin prepare ti swag mwen menn pou m al nan final la menn. Manmi m vini banm fè yon pakèt bagay li ala voye m. Ou konn granmoun sa yo menn jan l fòkè. Ou pa ka pa ale menn. E sak fè w wè m ou pa t wè m nan final la. Yo, gon patnè ki fon gòl baz, an retwovizè baz. M tèlman sezi baz. Wi, m pèdi. M pèdi menn. Pa aksyon sa yo non menn. Mesye, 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 sak gen menn? Oh, sak gen menn? Menm menm. Sa va nou? Sak gen menm di w sa vle di, wa wè w nan baz gen non sak pase? Yo, m nan potko janm ka pull up lan baz lan menn. Sak pase? Nou konn matant mwen an? Si, matant mwen an pran m mesye l voye m lan dlo avè yon panye baz. Depi maten mwen ba tiyo a baz, m ponpe, m ponpe, m ponpe. Tiyo a prèske kraze baz, panye a pa janm plen non menn. Pasyans menn. Kot sa, w ap pran pasyans menn. Pou bagay la plen menn, kot sa pa pran, w ap pran pasyans. Ki jan m pran pasyans lan menn? Bagay sa. Yo pa di w avèk pasyans w ap jwenn trip foumi menn. Ou gen pasyans kon w pa t al ede m plen. Bon e mwen ki t al avèk dom nan baz. Mwen rete la m ap. Sa pa anyen monchè. Sa pa anyen. Bon e tann m ap tann pou bon pito e te panye a monchè menn oh. M pral avè nou aprè sa nou al ede m plen. Kibò w prale avè nou la? M pral anba tiyo avè nou. Yo, an palan de sa menn. A men kou m pa jwenn ou menn. Ba kisa w te ekri m nan? Oh. Sou WhatsApp monchè, m te ekri w monchè. Ou pa tap jwenn mwen baz, ou pa tap jwenn mwen. Kòman fè m pa tap jwenn ou? Ah, entènèt mwen te dichaj. Non monchè, entènèt mwen te dichaj. Kòman l fè dichaj la? Ah, entènèt mwen te dichaj monchè, wè m ap chaje m nan la, nan chaj m nan pral mete l la baz. Nou pa tap jwenn mwen non mesye. Yo banm di sak pase bò lakay la menn. Konnen yon patnè mennen misye, misye konn fè trafik men. Men misye sot nan trafik epi misye moute lakay li. Men dan la sware sa pase e misye vin fè gaz. Pandan misye vin fè gaz la, misye ouvè tank li. Kounye a l vide gaz e misye tou al dòmi. Pandan misye ap dòmi men, misye bozè l ye. Kounye a pandan l ap dòmi l fè yon rèv. Li wè yon nèg ki vin fimen avè l. Pandan nèg la vin fimen avè l la, nèg la fin woule bòz la, nèg la bay misye limen l menn. Nèg la pandan misye pase alimèt la, dife pran sou misye. Oh! Tout moun lakay misye mouri wi. Tout moun lakay misye mouri wi frè. Gyèt. Yo, sa k genyen menm? Apa misye vin nan baz lan la l pa di anyen menm. Yo pale Mesye m gen pwoblèm mesye m gen pwoblèm. Sa w gen la menm? Ah m ap panse yon bagay ki pase mesye. Ki bagay la menm? Ou gen moun mouri? Non. Kisa w gen la? M ap panse a 12 janvye k pase 14 out la. Oh. Cheri, w ap dòmi? M pap dòmi non, konnen m fatige, m fon ti kouche la. Gyèt. Gen pwoblèm, gen pwoblèm, gen pwoblèm. Sa w gen la? M gen 2 moun mwen dwe. M gen yon total de 50 mil dola m dwe 2 moun sa yo. Oh, sa w achte konsa a? A cheri, ou konnen kòb m te prete pou m regle bagay kay lan anba, ansanm avèk pou m te voye ti pitit lan vwayaje a, depi lè a m poko janm peye kòb sa yo non. E m Lè yo vini, sa w ap fè? M gen randevou ansanm avèk yo la jodi an la pou yo vin dèyè kòb la. W ap ba yo kòb la? Kote m jwenn kòb sa a, bebe? Bon, konnen m p ap travay, m p ap leve lou, m p ap leve lejè. Kote m pral jwenn kòb sa a? Ebyen, kisa w ap fè? A? M poko wè ki estrateji m te ka itilize non. Sa vle di, kèt. Si m ret anndan la, pou di yo pa la, yo pral panse m la vre. Paske w pa soti, ou pa ap travay, ou p ap fè anyen. Ki kote w prale? Ooh. Ok. M konn kisa m pral fè. Kisa w pral fè? Ou konn sa m pral fè la? M pral chèche yon kòd, m ap pase l nan kou m. Sa vle di chak moun ki vin la. M ap fè yo konnen w mouri. Wi, w ap di m mouri. W ap di m pann tèt mwen. M tèlman gen pwoblèm m pann tèt mwen. Men fò w fè je w chèch wi bebe. Fò w kriye wi. M pa enkyete w, m ap jere sa. Ok. Ou wè, ou wè. Ou wè kòd sa? Depi w tande moun nan frape, li mande m mwen, men, di m mouri. Mete l nan kou m konsa, di m mouri. Tande? Chak sa k vini m ap fè l konsa? Di m mouri, di m mouri, di m mouri. Èske w panse y ap kwè m? A m di w di m mouri. Men youn nan moun yo wi. Men youn nan moun yo. Fè rapid, fè rapid, fè vit, fè vit, fè vit, fè vit. Wi, kiyès? Al kote l, al kote l, m gentan mouri. Bonswa madam, se madanm John? Se pou touche jodi a paske li vrèman, li pa nòmal ditou. Vin non. Oh! Madam sa gen la? Li gen twòp pwoblèm li just chwazi pann tèt li. Kòman l pann tèt li an madam? Se vre misye dwe m, men kòb mwen an pa t pwoblèm pou misye ta tiye tèt li pou sa, kòm m pa konn si se sèl mwen li te dwe menn. Ebyen madam nan ka sa kisa w ap fè la? Bon m ap panse pou antèman an, m pa ka fè anyen ankò. Aprè sa m ap rele w. Ebyen voye misye nan mòg epi w ap rele m epi m pral fè sa m ka fè epi pou m ede w men pase misye frè frè m li te ye men m ale konsole w. Ebyen ok mèsi bokou. Ok madam. Cheri. Bon cheri nou bon sou gad tout kòb ou ta pral bay jodi a la. M panse m mouri tout bon vre wi. Men kaka, gon lòt moun toujou. Kiyès? Alicia! M gentan mouri cheri. Antre non. Bonswa. Bonswa madam. Sa w gen la? On ti kòb m te vin touche a met John wi. Sa l gen la? Li gen twòp pwoblèm li oblije pann tèt li. Li pann tèt li, poukisa la? Li gen yon pakèt kòb sa bal pwoblèm. Men madam bon kijan wap fè non kòb mwen fò ban mwen wi. Men madam bon sa ka pou kòl mwen rete. Nan kisa m pral sa fè dè zane wi 200 madam. Nan kisa m pral pran pou w la menm. Bon sa ka konprann mwen la. Tenten an byen mouri. Sa madam kondoleyans men ti kòb mwen an fò ban mwen. Ou tande byen sa m di w lan? M pa vin nan diskisyon a moun menm si John mouri e pa kòb lap mouri. Banm ti kòb ban mwen silvouplè. Ebyen ok madanm m ap rele w. Babay. Syè, madanm sa, madanm sa genlè pa bon moun menm non cheri. Mezanmi, kòman n ap fè lè l tounen? Men lè l tounen m ap remouri ankò. M manke mouri tout bon vre. Bondye pou w fini pa gen. Se pa may sa m mete la m mouri wi. Mezanmi. Wi, kisa? Te kote di pa gen moun ankò? Nèg sa frajil anpil wi. Ti kote di pa gen moun ankò cheri? M dwe nèg sa 18 mil dola wi. M mouri toujou. Sa k genyen nan kay la la? Fò w kriye. Kòb mwen m fin dèyè la. Mouri? Ebyen m al mouri l tou mwen menm. Sa k pase menm? Sa sa fè l mouri la? Li santi l gen twòp pwoblèm, li dwe twòp moun, l oblije vann tèt li. Pou kòb li dwe? Li pa di li te dwe mwen menm? E kòm misye mouri menm, m pral tiye l ankò pou kòb li dwe mwen. Wè baz, m pa t mouri vre non menm. Ou pa t mouri? Non, non. Poukisa may sa? E toudi m te toudi wi.